Hey moun mwen yo! Joger gen jou nan kay la ansanm avèk nou. Bi videyo sa se montre ke Joger pral montre nou lè nou fi fèk fin fè yon enstalasyon nan kikreswa kenpòt laptop ke l ye a, donk pou kesyon de Wi-Fi la, ki se entènèt la. Pa egzanp, anba a, n ap wè nan kwen kote ke nou wè sinyal Wi-Fi moute a, La a n ap wè dan limedya ke nou fin fè yon enstalasyon Windows, kèlkeswa Windows lan, 7, 8, 10, nou fin fè enstalasyon sa a, li konn ba nou pwoblèm Wi-Fi, li konn ba nou pwoblèm entènèt, ki se kab entènèt lan oubyen e direksyon kote ke nou gen Wi-Fi la, laptop lan konn Wi-Fi la oubyen pou entènèt lan ye. Sa vle di ke anba a, kote m pral montre nou, sa rive tout moun. Men, sa rive nou se lè ke nou fin fè yon enstalasyon Windows, sa rive nou tou byen petèt ke nou te gen dwa t ap fè yon enstalasyon epi pati kote Windows, pati kote entènèt lan ye a, li parèt wouj. Donk, enben, solisyon sa a, se pou nou ke Joger pote li. M pral montre nou ki solisyon sa a ye. Paske sa rive ki ke se swa. Donk, Joger li la li menm, li pote solisyon an pou nou. Solisyon an, chonje ke m di nou, solisyon sa ke m pral montre nou an, se yon pwogram ke m pral kite pou nou, pou kenpòt moun ki gen pwoblèm entènèt sou laptop li, oubyen pou kenpòt moun ki gen pwoblèm Wi-Fi sou laptop li. Donk, solisyon sa li menm l ap la pou l reyaktive baz Wi-Fi la, oubyen pou l reyaktive baz e entènèt ke nou gen sou laptop nou an. Donk, enben, n ap swiv videyo sa ansanm ak Joger pou nou fini ansanm ak Joger. E n ap jwenn anba link lan, n ap jwenn donk videyo a, epi nan sa ke m kapab m ap reponn nou. Donk, an nou swiv ak Joger pou nou ka fè travay la jan ke Joger montre nou an. Ok? Enben, nou pati. Ok, moun mwen yo, donk se le pwogram sa ke m pral pale nou an la, donk se pwogram pou moun donk ki pa gen enstalasyon Wi-Fi oubyen enstalasyon entènèt sou laptop yo. Donk ki se sa a. Donk kenpòt moun ki wè ke yo gen yon laptop, li pa gen enstalasyon Wi-Fi la oubyen entènèt lan sou li, donk l ap ba nou yon kwa la a. Nou wè kwa a kote ke li ye. Donk rapidman nou pral wè ki solisyon ke n ap pote pou sa, kòman ke n ap kapab fè sa. Donk n ap fè klik dwat sou li, epi nou wè, donk kisa ke l fè nou. Li wè ke nou parèt yon kwa la. Sa vle di ke nou gen pwoblèm entènèt, nou gen pwoblèm Wi-Fi. Donk rapidman nou pral solisyone pwoblèm nan, nou pral nan, sa vle di nou pral nan sant kote ke gen pwoblèm e nou wè, donk se sa ki enpòtan. Sèlman sa ke n ap gen pou nou fè, n ap sèlman ale nan pwogram yo, epi pou nou kapab fè enstalasyon rèd ke nou gen, oubyen pou nou kapab fè enstalasyon Wi-Fi ke nou gen an. Gen, donk, gen yon pwogram ki vrèman, vrèman enpòtan sou sa. Donk, se sa ke m pral montre nou, jis pou nou kapab fè enstalasyon an, epi nou pral wè ke rapidman ke nou fin fè enstalasyon driver a oubyen enstalasyon pwogram Wi-Fi lan oubyen entènèt sou PC nou, n ap wè ke kwa sa a, li sòti. N ap wè ke n ap gen kenpòt Wi-Fi lakay nou, n ap kapab konekte. Men, mwen pral montre nou, donk, yon pwogram k ap rete nou vrèman byen. E dan limedya ke nou fin download pwogram sa a, epi nou enstale l sou laptop la, epi n ap wè ke tout travay lan, l ap fonksyone nan nòmalite li. Donk, n ap tounen rapidman, m pral montre nou pwogram nan, n ap fèmen sa a. Nou pral nan google.com kounye a rapidman, jis pou nou wè ke travay lan li menm li pral mache, ok? Donk, n ap swiv ak Joger. E n ap sèlman make 3dp net. Donk, n ap sèlman make download 3, download. Epi, n ap chwazi, donk si se pou PC, n ap mete PC, oubyen n ap sèlman di Enter, epi n ap pral chwazi, n ap sèlman di Enter, nou peze Enter la, epi li pral voye nou nan paj ke n ap gen bezwen pou nou fè e download lan. Ou wè sa ke nou make, nou sèlman make l. Se li ke nou make, download 3DP net. Ok, n ap desann rapidman la, nou pral chèche, paske gen pou Android, gen pou PC, n ap chache pou laptop. Ok, nou wè pati sa, donk sa la, li bon pou Windows 10, li bon pou Windows 8 lan, e li bon pou Windows, nou wè, li bon pou Windows 10, Windows 8, Windows 7. Sa ke n ap gen pou n fè, n ap klike sou li rapid, epi pou l ka voye nou nan. Yo di nou, nou kapab vin la pou nou seleksyone vèsyon ke nou vle a. Donk se pa vèsyon ke nou vle a, nou wè li gen 19.11, li gen 18.12, e li gen 17.03. Donk se pa sa ke nou pa vle okenn vèsyon, sèlman n ap sèlman al la, nou pral nan download, n ap download li lib. Donk n ap sèlman klike sou li, epi rapidman, li ta sipoze ap download anba a la. Desann la a. Nou wè? Donk yo mande nou ki kote ke nou vle fè download lan. Ki kote ke nou vle achiv lan kache. Si nou vle nou kapab fè achiv lan kache nan disk dur ke nou genyen. Oubyen si nou vle nou kapab fè l kache nan disk dur ke nou fè enstalasyon pwogram nan. Oubyen si nou vle nou kapab kache l nan ekip òdinatè a. Oubyen si nou vle tou, nou kapab fè enstalasyon an nan achiv ke nou genyen sou machin nan. Pa egzanp, si m al nan disk dur, m di ke m vle pou l ret la, oubyen m vle pou l nan fon. Donk, nou pral di ke nou vle l rete la, nan tout achiv, nan tout achiv ke nou genyen yo, n ap chwazi kote ke nou download tout pwogram ke nou genyen yo, n ap chwazi l la, nou di, nou klike sou li, epi nou di l ouvri la. Epi rapidman ke nou fin di ouvri, nou pral wè pwogram nan, l ap download. Ok, epi nou di kenbe l, sere l oubyen aksepte. Dan limit ke nou wè, donk pwogram nan, li gentan ap download, nou wè l. Donk l ap download la, ban m ouvè l pou nou ka wè pi klè. Ok, sa se pwogram nan k ap desann. Wè. Donk sa se pwogram nan k ap desann la. Li pa peze anpil, sèlman nou wè pwogram nan peze 116 megabytes. Donk se pa anpil tan ke l ap fè. Donk alò mwen menm mwen genyen l deja, mwen genyen l enstale deja sou machin mwen. E mwen genyen l enstale deja nan yon memwa USB deja. Donk e m ap montre nou. Donk m tou montre nou kòman ke n ap kapab fè e download lan. Donk se byen fasil, nou rantre nan google.com epi nou make sa ke nou wè m make a, epi nou chache si se pou PC ke n ap fè l, oubyen si se pou laptop, oubyen si se pou yon tablèt, n ap jwenn li. Fòk nou li avan ke nou fè download kenpòt bagay ke nou bezwen desann nan. Pou nou pa desann li pou yon lòt bagay. Ok, donk n ap li avan, si se pou Windows 7, si se pou Windows 8, si se pou Windows 9, si se pou Windows 10, donk se konsa, ok. Nou wè ke, donk, kote ke enstalasyon an li menm, l ap enstale. Ok, donk nou wè pwogram nan li menm l ap download. Donk m ap cancel li, m ap cancel li paske mwen gentan genyen l deja. Mwen gentan genyen deja. Donk sonje ke kòmansman videyo sa a, se montre ke m t ap montre nou kòman ke n ap kapab download pwogram nan, apre sa pou n al fè enstalasyon an. Donk sa fè m cancel li, se paske mwen genyen pwogram nan deja, se sa fè m cancel li. Kounye a nou pral pati pou enstalasyon an, epi rapidman nou pral wè ke n ap kapab gen Wi-Fi enstale. Kenpòt Wi-Fi ke nou genyen, nou kapab antre kòd lan, epi n ap gen Wi-Fi. Kenpòt kab entènèt ke nou gen lakay nou tou, nou kapab antre kab la nan laptop la, nan pati laptop la genyen kote pou nou antre kab entènèt lan, n ap sèlman antre l epi n ap wè entènèt la l ap monte otomatikman. Donk sèlman n ap gen pou nou mete kòd lan sou li, epi se sa ki enpòtan, kòd prive nou oubyen kòd modpas lan. Donk n ap sèlman antre l epi baton. Sa fè ke m tou vle pou nou wè pwogram nan. M te tou vle pou nou wè ke kòman pwogram nan ap download. Donk se vrèman enpòtan sa. Ok, nou cancel pwogram nan. Donk kounye a nou pral fè enstalasyon an paske m genyen l nan yon memwa deja. Èske n ap gade moun mwen yo? Gade sa ke m ap fè a. Paske sa ke m ap fè a li enpòtan. Gade l byen sa ke m ap fè a. Souple. Souple, gade byen sa ke m ap fè a. Ok? Kote nou fè enstalasyon Windows lan, nou pral ladan l. Epi n ap pral chache nan download, kote ke nou gen achiv ke nou fè download sou òdinatè a. Nou pral wè rapidman, nou pral wè achiv lan. Nou pral wè achiv lan, nou wè achiv lan. Donk se sa ki tele, se sa ke nou t ap desann talè a. Donk se byen fasil, nou sèlman al ladan l, nou sèlman avanse l, nou gen dwa mete l nan escritorio a, ki se fon òdinatè a, nou wè, donk nou mete l la. E se la ke tou, n ap tou al fè enstalasyon rapid. Donk nou wè ke kote nou pral fè enstalasyon an, se byen fasil, ok? Donk nou pral ke rapidman nan limedya ke nou pral fè sa, e nou pral wè ke laptop la li menm l ap chanje nan limedya. Donk sa nou gen pou fè, se sèlman al nan ejecutar. Ejecutar la se kòmsi m pral di nou ke nou pral fè e nou pral ouvri pwogram nan pou nou ka voye l nan pou nou ka voye l nan administrador. Donk se sa ke nou pral fè, n ap sèlman klike sou li, jis pou nou kapab ouvri li. Wè, dan limedya ke nou pral di ouvri, donk nou kwè ke pwogram sa se sèlman di ale, next, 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 ata ke nou fini. Donk se sa ke nou pral. E dan limedya ke nou fin fè sa, nou pral wè ke pwogram nan li menm, li pral ba nou espas pou Wi-Fi la. Ou konprann? Sèlman n ap di wi la, wi, wi, ata ke nou fè enstalasyon. Wè? Donk se si nou vle fè enstalasyon an, n ap di ok, n ap di ok. Ki kote ke nou vle fè enstalasyon an? Èske se nan ekip oubyen èske se nan disco duro ke nou genyen? Kote ke nou vle fè enstalasyon nan ekip, n ap sèlman di ekip, oubyen si se nan disco duro, nou di disco duro, nou di aksepte, oubyen si se nan disco duro lokal ke nou genyen, oubyen si se nan escritorio, escritorio ki se fon an, nou kapab fè enstalasyon an la. Donk nou pati pou enstalasyon an, nou di n ap fè enstalasyon nan disco duro kote nou gen enstalasyon Windows la ladan l, n ap sèlman di aksepte, nou di aksepte la, epi nou sèlman di ok. Ok, nou kapab met yon non, pa egzanp, m ap met yon non, non e pwogram nan, m ap mete l, m ap mete, pa egzanp, m ap mete Nelson, mete Nelson, epi mete 3 2 P. Jis pou m ka konnen achiv sa a, se achiv, se pou m ka konnen achiv sa a, chak lè m vin ladan l, oubyen chak lè laptop mwen ban m yon pwoblèm, pou m ka konnen achiv Nelson 3D a, se pou Wi-Fi ke li ye. Epi m sèlman di ok. Nou wè l? M di ok a, nou wè ke pwogram nan li menm dan limedya ke l ap kontwole, nou wè l ap rive ata 100. Epi, donk, se konsa ke enstalasyon an li menm li pral fèt, li pral fèt, e dan limedya ke nou pral wè tout bagay yo ap fonksyone nan nòmal li. Ok, n ap swiv kòman enstalasyon an li menm li pral fèt. Ok, e la si nou wè ke fon òdinatè a, si nou wè fon òdinatè a oubyen imaj nan fon an li sòti, se paske gen kote ke m ye a, e laptop kote ke m t ap grave fon an, donk li te vin etenn, epi m te pran yon lòt fon pou m te kapab fin fè rès enstalasyon an. Donk enstalasyon an, nou wè kote ke n ap fin fè enstalasyon an, donk swiv enstalasyon an nèt, jis pou nou kapab fè tout rès bagay yo. Nou konprann? Donk se konsa ke n ap fin fè enstalasyon an li menm. Ok, donk, nou wè, dans l'immédiat ke enstalasyon fini, nou pral la, nou wè kote ke nou prale, n ap sèlman al la, nou pral gade, n ap pral nan pwogram sa la, nou pral wè kote ke fon li menm, kote ke pwogram nan li menm li di nou, donk men tout sa ke n ap gen pou nou fè yo. Donk se byen fasil, n ap klike la, nan pati sa la, nou wè la, donk n ap sèlman fè klik sou li, epi li pral mennen nou nan pwogramasyon an. Nou wè kote ke map mouse lan ye an, kote ke pat men an ye an ki se klik mouse lan. Donk se la ke nou pral pèmèt ke nou fè enstalasyon an, jis pou tout wè kote ke nou wè, donk dans l'immédiat ke nou wè ke sa li menm li chanje. Nou wè li chanje, sa li fè nou santi ke li ba nou, gentan ba nou bar yo, bar entènèt lan. E wè, donk sèlman la, li pral mande pou nou mete modpas nou. Donk se sa ki vrèman enpòtan. Donk nou pral fin ak pwogram nan nèt. Nou pral fin fè enstalasyon an. Swiv. La, nou fin nan enstalasyon. Nou fin nan enstalasyon an, nou mèt elimine, fèmen sa, fèmen pwogram nan, paske nou fin avèk li. E nou fin fè enstalasyon an. Kounye a, sa ke nou pral gen pou nou fè, nou ka elimine pwogram nan la tou sou fon an. Sa n ap gen pou nou fè, se sèlman nou pral antre modpas Wi-Fi ke nou gen an. Nou pral klike la sou Wi-Fi lan. N ap desann klik lan, n ap klike sou Wi-Fi anba la. Epi lè sa, nou pral mete kòd modpas ke nou genyen sou Wi-Fi lakay nou. Ki se modpas lan. E nou fini. Donk, m ap di mèsi a tout moun ki t ap swiv videyo an. Donk, nou konn tout sa nou gen pou nou fè. Nou wè moun mwen yo. Donk, se pa yon bagay ki tèlman difisil. M toujou di nou, pa gen anyen ki difisil. Sèlman pasyans. Pasyans, pa fè anyen nan kouri, paske se pou nou li ye. Se lè n ap travay a moun, nou travay rapid. Men depi se pou nou, nou gen dwa fè jounen an nan afè nou, sèlman fè travay, ok? Donk, nou konnen ke Joguer li menm li toujou ap plenyen pou nou ba l ti like la. Epi kòmantè, kite kòmantè yo pou moun ki pa konprann, pou moun ki ta bezwen di yon bagay, kite kòmantè anba nan sa ke m kapab m ap reponn nou. Epi Bondye beni nou. Bye!